bless your church. Bondye beni w legliz. We record this. How's everybody doing? E kòman nou ye maten? Byen, o non de Jezi. Many of you know that God is good? E konbyen moun ki konnen Bondye bon? Amèn, amèn. God is good. All the time. He's the most wonderful God. Se yon Bondye ki reyèlman fidèl. There's nobody like it. E pa gen okenn moun ke Bondye. Nothing can make war against God. E pa gen anyen ki kapab konpare mond lan avèk Bondye. All things that they can win. E kèlkeswa sa yo ka genyen. You know, He's God. Donk, se Dye. Let's pray. Father, we thank you this morning. Papa, nou remèsye w. We thank you for your mercy, your compassion. Nou remèsye w, Senyè, pou konpasyon. We thank you for everything that you do for us. Nou remèsye w, Senyè, pou tout sa ke w fè pou nou. We thank you because your mercy endures forever. E nou remèsye w, Senyè, pou mizèrikòd ou. Even when we make mistakes, Kèlkeswa erè ke nou fè, you're always there for us. Ou toujou la pou nou. In Jesus' name. Nan non Jezi. Amen. I want to give thanks to God E nou ap bay Bondye glwa for the opportunity to be here today. Pou opòtinite dèske nou la jodi a. But also, I want to acknowledge, E maten an ke mwen ta remèsye. I don't know if when you came, all the chairs are nice and clean. E m pa konnen kòman ke ou vini trè bèl maten an. John took all the chairs outside Lè w gade legliz la deyò a, by himself e pou tèt li, and washed them Ah, yeah. and cleaned them. Nou bay glwa epi nou netwaye. So glory to God for that. Now we have nice and clean chairs. E legliz la reyèlman They were dirty. Pa fè konsa. Amen. Glory to God for that. Nou bay Bondye glwa pou sa. But while he was washing and cleaning the fans, E lè l t ap klini tout bagay yo. I was listening to music. Epi m t ap tande mizik. And there was a song, E te gen yon mizik, a Spanish song, Se te yon mizik an espanyòl. that ministered to me in that moment. E se yon ministè pou mwen menm. Because in the song, the guy is watching videos E nan sans sa, pandan ke l t ap gade yon videyo ladan, of his family when they were little. Pandan e fanmi lan te trè piti. When he got married, E lè l vin marye. And then he started singing. Epi li start again. And that song ministered to me E se yon ministè pou mwen menm. in a lot of areas of my life. E pou m kapab wè erè ke m fè nan lavi m yo. It ministered to me as a father. E se yon ministè pou mwen menm kòm yon papa. It ministered to me as a pastor. E se yon ministè pou mwen kòm yon pastè. It ministered to me as a husband. E se yon ministè pou mwen kòm yon mari. The song is called Just in Case I Forget. E son an te ap esplike de sa ke m ka bliye yo. In the song it says, "Just in case I forget." E son an t ap esplike kèlkeswa sa ke m ta bliye. Just in case my sight gets blurry. E kèlkeswa sa ke mwen ap wè devan m yo pou m bay glwa. If the passion in my eyes fade away. E si pasyon ki devan zye m lan, li ta disparèt. God, take me back to the cross. Bondye pran mwen, li mete m nan plas. Take me back to the cross. Pran mwen, mete m devan kwa. Where our friendship began. E lè zanmi an kòmanse. And when I was listening to that song, Lè, pandan ke m t ap tande mizik sa, my insides started feeling the power and the anointing of the song. E anndan mwen te gentan gen yon transfòmasyon ladan l, kòman ke chan te ap manifeste nan mwen. My tears started coming down out of my face. Zye m gentan ap koule dlo nan pandan nan figi mwen. And I started singing that song. Epi m kòmanse ap chante menm mizik sa. And I was back there, and the song system. E pandan ke m te nan sistèm. sistèm nan dèyè a. And there I got on my knees. Epi kounye a, pandan ke m mete ajenou. And I just started crying. Epi m kòmanse ap kriye, m ap kriye. And crying. Epi m ap kriye. And I was asking God. Epi pandan ke m ap mande Bondye. I was telling him, E men sa ke m t ap di l. Just in case I forget, E si pafwa ke m ta bliye. Take me back to the cross. Mete, pran mwen ankò, mete m devan kwa. Because sometimes in the walk of life, E pafwa, jan ke w ap mache nan lavi a, you know, we started forgetting. E nou kòmanse ap batay. We started, our sight starts getting blurry. Nou kòmanse ap wè bagay yo twoub devan zye nou. And we forget that it's not about my life. Pafwa ke ou bliye e lavi ou. It's not about my ministry. E de ministè mwen. It's not about my diplomas or my accomplishments. E se pa sa ke m akonpli oubyen diplòm ke m genyen. It's about him. Se de Jezi Kris. My life, everything that I have. Tout sa ke m genyen. Everything that you have. Tout sa ke ou genyen. Everything that you do for God. Tout sa ke ou fè pou Bondye. It's not because of you. Se pa paske se pou ou menm. It's because of him. Men se paske se pou Bondye. All the glory belongs to him. Tout glwa ale pou Bondye. Ministries come and go. E ministè a li kanpe. But he always gonna be here. Men li toujou ap tande. And I was thinking, Lord, Men kisa ke m t ap panse? Please don't let me forget what, Pa kite m bliye. Where you took me from. Kote ou te pran. Don't let me forget. Pa kite m bliye. Don't let my passion for you fade away. E pa kite pasyon ke m genyen pou ou a li tonbe. Don't let me forget that the titles and recognitions take me away from you. Pa kite anyen m bliye kèlkeswa sa k ap pase e nan mwen devan. Because I have children that they need to see you and me. E pafwa ke m gen timoun yo, paske yo vle wè sa ki ap fèt. One day I'm gonna have grandchildren. E pafwa, gen youn nan yo pral grandi. And they need to see you and me. Yo vle ke pou yo wè mwen menm avèk ou. They need to see a man full of passion. Pou yo wè ke nou gen sa ke yo rele full passion. They need to see a man totally surrendered to you. Pou yo kapab wè tout sa ki anbrase de ou menm. Because the world is tired, tired. Paske mond lan li fatige, li fatige. Of religious people. E pou relijyon, moun relijye yo. They're putting burdens on people that they cannot carry. Yo just pran sa ke pou yo ka bay la, epi yo pa just mete nan plas. The world is tired. Paske mond lan li fatige. Of coming to church Sunday after Sunday. Nou vini legliz nan dimanch apre dimanch. And there's no power. Epi pa gen pwisans. There's no anointing. Pa gen onksyon. There's no God's presence. Pa gen bon, prezans Bondye pa la. People need to see you, Lord. Bondye, nou vle wè, nou vle wè w, Senyè. People need to feel you and me. Nou vle wè, nou vle santi w nan. People need to see us, God. People need to see the power of God in our lives. E nou vle wè pwisans Bondye nan lavi nou. It's more than having just a church in a building. Se pa just vini nan building lan. It's more than coming together every Sunday. Tout sa ki, tout yo vini nan chak dimanch nan. Or every Tuesday for prayer. Epi yo nan madi pou priye. For those who don't know, we have prayer on Tuesdays. Yeah, gen anpil moun ki pa konnen si nou gen priyè. You're invited to come. Nou envite yo pa vini. You know, it's good to pray. Li bon pou nou priye. As a Christians, we need to pray. Kòm yon kretyen, nou sipoze priye. We need to get together as the body of Christ and pray together. Nou sipoze rete ansanm pou nou ka priye ansanm. So that we don't open the door to the enemy for division. E pou lè sa nou ouvri pòt la pou ènmi an antre pou met divizyon. So we don't open the enemy the door so they can come, so he can come and take advantage of us. Nou kite pòt la ouvri pou ènmi an kapab antre pou vin jwenn nou. We are called to have a life of worship. Sa ke nou rele a pou nou gen yon vi pou nou kapab e praise oubyen bay Bondye. Just in case you forgot. Kèlkeswa sa ou ta bliye. What are you called for? Poukisa ke ou gen yon apèl? You know that we're not called to have a big ministry. Ou konnen ou pa, se pa sèlman ou aple pou gen yon gran ministè. Music, Mizik, concerts, e konsè, TV shows, e televizyon, radio programs. Radyo pwogram. We're not called to do that. Nou pa aple pou sa. We're called Nou aple to live for God. E pou nou kapab viv avèk Bondye. To live a life of holiness. E pou nou kapab gen sa ki yo Sentespri. To live a life of worship. E pou nou gen yon vi pou nou bay glwa. Worship. coming over here E glwa, se pa just lè w vini de moute la. And sing two, three Pou songs, chante de, twa, kat chan. And then E aprè, until next week. Epi kounye a pou jiska lòt semèn. Worship Glwa is a lifestyle. Se yon vi. Sometimes we get too busy. Pafwa nou vrèman okipe. We get too busy in life. Pafwa nou okipe de vi nou. As pastors, we need to be careful Donk, kòm pastè, nou sipoze fè atansyon that we don't get too busy for church pou nou pa tèlman twò okipe pou legliz. And we forget to spend time with the Lord. E nou bliye pou nou kapab pase tan nou avèk Bondye. And we forget to surrender our life to God. Nou bliye pou nou bay Bondye vi nou. And we forget that we need His direction, E nou bliye pafwa la rezireksyon an. Not the direction of man. Non pa sèlman rezireksyon yon men. The other day, I was watching in social media Mwen m t ap gade nan sosyo medya this new app that they created e kòman yon nouvèl kreyasyon for pastors pou pastè yo. To help them with the ministry. Kòman yo kapab ede yo nan ministè a. You don't have time to put a sermon together. Kounye a yo pa gen tan pou nou kapab mete mesaj yo ansanm. You just go to the app Just ale nan app la. And you type the title that you want to do. E tape sa ke ou vle fè. And they will give you all the Epi scriptures, l ap ba ou tout esplikasyon yo. All the notes that you need to Epi do, tout nòt ke ou vle yo, sa ou vle fè yo. So that you can have a sermon for that Epi Sunday. pou kapab gen yon mesaj pou nan jou dimanch lan. When I saw that, when I saw that, When I, lè m wè sa, I said, "I don't need this. E m pa vle sa. I need the Holy Spirit. Mwen just vle Sentespri. I need the Holy Mwen vle Spirit. Sentespri. I need His guidance." Mwen vle li gide mwen. Not the guidance of the application. Non, gid la se pa nan aplikasyon. Just in case I forget Kèlkeswa sa m ta bliye. that I'm here Lè m la, doing ministry nan ministè a. Because of Him. Paske se Bondye. The anointing belongs to Him. Se tout e onksyon yo soti The de li menm. opportunity to come and preach is because of Him. Onksyon an li soti de li menm pou l kapab preche a pawòl. And because it's because of Him, Se paske se li menm. I need to live a life of worship. Nou bezwen gen yon vi pou nou bay Because glwa. I cannot depend on Nou myself. pa ka depann de tèt mwen. Because if I depend on myself, E si m depann de mwen menm, I'm gonna make stupid mistakes. E m ap vini avèk yon stupid erè. Don't get offended because I said stupid. Pa gen defòt dèske m vin kòm yon stupid. I'm gonna make bad decisions M kapab for my mete yon move ministry. desizyon nan ministè. I'm gonna make bad decisions M kapab mete desizyon. in how I deal with the people in church. Kòman m kapab deal avèk moun ki legliz la. Because when I replace the Holy Spirit, Lè m ranplase Sentespri a. When I replace seeking God, Lè m ranplase sa Bondye fè a. When I replace fasting and praying, Lè m ranplase jèn ke m ap fè nan priyè a. Communion with Him, E kòman m kominye avèk then I start depending on my own Epi kounye a m thoughts. kòmanse ap panse. Then I start depending on religious activities. Mwen kòmanse ap Of religious activities. Aktivite relijye yo. Then I start depending Paske mwen depann. And telling people to do things that I don't even do. Mwen di yo sa ke pou yo fè ke m pa menm fè l. I become a Pharisee. Mwen vin wè kòm yon moun ki pa gen bon egzanp. Christians are called to have a life of worship. E kretyen li sipoze gen yon vi pou bay Bondye glwa. To love Him. Renmen li. To honor Him. Pou nou onore li. To obey Him. Pou nou obeyi li. To acknowledge His power and His perfection. Pou kòman pèfeksyon li. That's what we are called for. E se pou sa ke nou fè, nou gen apèl la. The church of God. Legliz Bondye a. In general. Jeneralman. I don't care if they're Baptist, Methodist. M pa gen ki sa ke yo ye, Batis, Metodis. They need the presence of God. Yo bezwen prezans Bondye. As a church, we need the presence of God. Legliz la, nou bezwen prezans Bondye. We need His power, we need His anointing. Nou bezwen sa ke onksyon an. But we need to surrender to Him. Nou sipoze bay tout nou de Bondye. In the book of John, chapter 12, Nan liv Jan, chapit 12 la, we see that they invited Jesus to dinner. Ou wè, yo te, sa, yo te envite Jezi pou dine. You know, And Martha was serving the food. E Mata li t ap sèvi manje, ap manje. And Lazarus, the one that was resurrected, E Laza se li menm ki te resisite a. he was there eating as well. Epi li te la. It says, but Mary, Mari, you know, took expensive perfume. Li te bay yon, li te achte yon pafen ki trè chè. And she prostrated on the feet of Epi Jesus. li ajenou devan pye Jezi. And he poured out the expensive Epi li pran perfume. pafen ki te trè chè a. And she was crying. Epi pandan Mari ap kriye, And her tears dlo ap soti nan zye. falling on Jesus' feet. Epi pandan dlo ap soti nan zye, epi tonbe nan pye Jezi. And it says that with her hair, she was drying Epi Jesus' cheve nan tèt li t ap seche pye Jezi. Do you know what that means? Ou konnen sa sa vle di? A total surrender to God. Legliz la bay. She was holding nothing. Li pa t pwodui anyen. She knew that her life depended on Jesus. Li te panse vi l te depann de Jezi. And because her life depended on Jesus, Paske vi l depann de Jezi, she poured out everything that she had on him. Li just pran tout sa ke l genyen prezante devan. And it says that the house was full of fragrance. Li di tout sa ke l te genyen yo, It's your house kay la, full of fragrance unto the Lord. Kapab ranpli de Bondye. Is the presence of God in your house? E prezans Bondye nan mezon. When people come to your house, what do they feel? What do they see in the spirit? Lè moun nan antre nan mezon an, kisa l santi? Li santi le Sentespri. Do they see a religious home? Èske sèlman wè la relijyon? Well, they're full of rules and regulations. Oubyen, e kèlkeswa tout regilasyon ki anndan. And no presence of God. Pa gen prezans Bondye. No anointing. Pa gen onksyon. No power. Pa gen pwisans. We are called to live a life of worship. Nou aple pou nou kapab gen yon vi de glwa. We are not called to be regular Christians. E nou pa just aple pou nou kapab yon The average Christian. Epi kretyen. That gets up, goes to work, come back home, Yo just ale travay pou achte yon mezon. And doesn't spend time with God. Epi yo pa menm bay tan yo avèk Bondye, pou Bondye. A life of worship is a life of being thankful. Vi de glwa pou bay Bondye glwa, se yon bagay pou nou kapab remèsye Bondye. Just in case you forget, E pafwa ke ou kapab bliye, we need to be thankful to God all the time. Nou bezwen rete nan pye Bondye pou tout tan. Thankful for everything that He's doing. Remèsye Bondye pou tout sa ke l fè. Thankful because you were able to wake up this morning. Remèsye l dèske ou kapab leve maten. Thank you because you have a roof in your head. Remèsye l dèske ou genyen yon silin. Thank you because you are able to come and worship in His house. Remèsye l dèske ou gen chans pou kapab vin bay glwa nan mezon an. Sometimes Pafwa, we think nou panse that He has to do things for us. Li kapab fè sa ke l fè pou nou an. And He doesn't have to do anything for us. Non, li pa dwe fè kèlkeswa sa pou ou. What He does, He does it because He loves us. Fè l kèlkeswa sa la, kèlkeswa fè ou pa fè l, li paske li renmen nou. Because a father that loves his children will bless them. E paske kòman, e papa ka renmen timoun nan, kòman pou beni li. Regardless. Kèlkeswa. We have to be thankful. Nou sipoze remèsye Bondye. Colossians 3:17 says, Colossians 3:17. Kolosyen 3, vèsè 17. Whatever you do and say. E men sa l di. Whatever you do. Kèlkeswa sa ou fè. And whatever you say. Kèlkeswa sa ke ou di. It says, do it as representative of the Lord Jesus. E fè li kòm yon reprezantan, kòm yon reprezantan de Jezi Kris. You don't represent yourself. Kòm ou kapab reprezante tèt ou. You don't represent your ministry. Ou reprezante ministè. You represent Him. Ou reprezante Dye. When you're with your family, you're representing Jesus. Ou menm avèk fanmi, ou reprezante Jezi. When you are by yourself, you're representing Jesus. Lè ke ou menm sèl, ke ou reprezante Jezi. When you're over here, you represent Jesus. Lè ke ou la, ou reprezante Jezi. Giving thanks through Him. E bay tout sa ke l merite. To God the Father. E pou Papa. Always giving thanks. Pou toujou bay. You know, sometimes, Pastor, we go through hard times in our life. E pafwa, pastè, nou nou pase moman difisil nan lavi nou. Give thanks to God for the hard times as well. E bay sa ke Bondye. Because that's why you're here now. Se pou rezon sa ki fè nou la. Because all of those things that you went through, Kèlkeswa sa ke nou ap they pase brought you here. Men nou la. Everything works together for the good. Kèlkeswa tout sa For those who love Him. Li soti la. Amen. No matter what you go through, no matter what you go through, Kèlkeswa sa ki ka pase nan lavi w. God's gonna use it for His good, L ap itilize pou glwa li, for your benefit, pou benefis ou. To teach you so that you can grow and mature, Pou kapab ansenye kòman pou kapab grandi. So you can give Him the glory. Ba li glwa. Because if you do things in your own way, Si ou fè sa ke w ap fè nan wout pa w la, you're not gonna give the glory to Him. Ou p ap janm bay Bondye glwa. Because you're gonna say, Paske se sa w pral di. Look at my ministry. Pou gade ministè mwen. I did it. Ah, m fè sa. I paid the price. Se mwen menm ki fè pri a. I put together the Se mwen people. mete tout moun yo ansanm. I'm the one that did this. Se mwen menm ki fè sa. But when you give the glory to God, Men lè ke ou bay Bondye glwa, and you're grateful, ou vin grandi, ou vin it's gran. His responsibility E se responsabilite li to back you up. pou l kapab ede w. It's His responsibility Se responsabilite li to give you the anointing pou l kapab ba ou sa ki onksyon an. that you need for ministry. Epi sa ke ou vle pou ministè a. Ministry don't become difficult or hard. E ministè pa vin trè difisil. Being a father, being a mother don't become difficult or hard. Li pa tèlman vini kòm yon bagay ki difisil. Because you are surrendered to Him. E lè, paske lè ke ou bay Bondye tout. Because you are full of His presence. Lè ke ou gen full prezans li. Because you live a lifestyle for Him. Lè ke ou itilize lavi ou pou li menm. In constant worship. Ou vini kòm bay glwa. And then He gives you the grace and the anointing. Epi li ba ou gras, li fè w gras epi li ba ou onksyon. Even in the middle of sickness E kèlkeswa ke nan moman maladi, or difficulty in life. Moman difisil nan lavi a. But when you don't have His presence, Lè w pa gen prezans li, you get worn out and tired. Yeah, ou vin trè fatige. You get worn out and tired. Ou vini kòm yon fatige. Because we do things in our own flesh. E paske nou fè sa ke nou fè pou tèt peche nou. We do things Nou fè sa for ourselves. Pou tèt pa nou sèlman. So that people can see us. Pou moun kapab wè w. So that people can recognize us. E pou moun kapab rekonèt ou. So people can see. E pou moun kapab wè w. So they can see me on TikTok. E pou yo kapab wè w nan TikTok. Or in Facebook. Oubyen nan Facebook. Or in Instagram. Oubyen nan Instagram. That we have it all together. Epi lè w fè tout mete ansanm. We need to live a life of worship. Nou vle bay vi nou yon vi de glwa. A life of worship is a life being surrendered. E vi pou bay glwa se yon vi ki mete tout ansanm. That means that Sa vle di, not holding nothing back. E pa pran anyen pou retounen avè l. And I always say, E sa l di, when you come to God, lè w vin jwenn Bondye, you have to come with everything. Vini avèk tout bagay. You don't say to God, Di Bondye, I'm gonna serve you, Lord, M pral m ap sèvi w, Senyè. But I'm still gonna hold on into this sin. Men m ap des e kenbe yon ti bagay nan peche. I'm not gonna stop fornicating right now. Mwen m p ap des wè pou tout sa k ap Maybe later in the future. Men kounye a m kapab fini nan I'm not gonna start doing things, M pa pral kòmanse fè sa kounye a. the worldly way. E nan kèlkeswa nan wout. No, when you come to the Lord, you surrender everything. Men lè ke ou vini jwenn Bondye, ou vini avèk tout bagay. In Genesis 22, Nan Jenèz chapit 22 a, we see the story of Abraham. Ou te wè istwa Abraram. God gave him a son, Epi Bondye ba li yon pitit gason. Isaac. Ki se Isaac. And then after he gave him Isaac, Men kèlkeswa li te bay pitit gason Isaac, God tells Abraham, Bondye di Abraram, I said, take your son, E ou pran pitit ou gason la. The one that you love too much. E sa ke ou renmen, pitit gason ou renmen anpil la. For some of them, it's your ministry. E pou sa, e Salomon ministè. For some of them, it's your education. pafwa nan moman edikasyon. That you love too much. E ou ke ou renmen anpil. For some, some of them are your children. E pafwa se pitit ou a. You love your children too much. Ou renmen timoun ou an twòp. You love him, you love more your children than you love God. Ou renmen timoun yo plis ke ou renmen Bondye. There's people. E moun yo. There's people. E moun yo. They have tell me. Men sa ke yo di. We're not gonna go to church this Sunday, Pastor. Oh, pastè, m p ap vin legliz dimanch. My children wanna go fishing. E pitit mwen vle al peche. How old are your children? How old your children? Ki laj pitit ou a? My children are 7 and 8. E 7 oubyen 7 oubyen 8. And you said that you're not coming because you're gonna go fishing. Oh, ou di ou p ap vini paske ou pral peche. Why don't you go fishing after church? Poukisa ou pral peche apre legliz? Why don't you do the things that you need to do after church? Poukisa ou pa vle fè sa ke ou vle fè yo apre legliz? Oh, Pastor, Sunday is the only day that I can wash clothes. E se nan sèlman nan dimanch n ap gen. Or the only day that I can clean my car. Se nan sèlman nan dimanch m ka clean machin mwen. I'm not gonna wash, but I'm not gonna come to church. M p ap vin legliz. Then you're holding back things. Epi kounye a, ou kòmanse ap fè fas avèk move bagay. Some people love their spouse or their husbands so E gen moun ki more than God. Madanm yo. Oh, my wife didn't want to go to church today, so I stay in church, Pastor. E madanm pa vle ale legliz, m pa Because my wife didn't want to go to church Madanm today. pa vle ale legliz jodi a. Oh, Pastor, I'm sorry, my husband didn't want to go to church today. Pastè, m eskize paske mari m pa vle ale legliz maten. He's really good looking, Pastor. Oh, he just vrèman beautiful. E bèl. I will never find another one like him. M p ap janm jwenn yon moun konsa. So they don't go to church. Epi yo pa ale legliz. Because they love that more than God. Epi yo renmen pou sa ke y ap fè a plis ke Bondye. They give them the glory more than God. Yo bay sa glwa ke Bondye. And they don't come to church Yo pa ale because of legliz that. poutèt rezon They sa. don't surrender. They don't give themselves Yo pa bay completely to Yo God. pa bay tout yo de Bondye. Because they don't want to let go. Yo pa kite sa tonbe. For other people, other hurts and their pain. E pou nan kè yo, yo gen yon soufrans. You went through a lot when you were a kid. You went through a lot when you were a kid. Ou te gen anpil bagay lè ou te jèn. You were wounded by your parents. Epi ou te fè sa ke paran w ap fè. Or somebody, an uncle or an aunt. Oubyen kèlkeswa yon tonton oubyen yon matant. Or an ex-husband or an ex-wife. Oubyen yon ansyen mari, yon ansyen madanm. And you have that wound open all the time. Epi ou gen yon bagay ki ouvè la. You love the Lord, Ou renmen. but you don't want to let go of that. Ou just kenbe la. You don't want to surrender that to God. Ou sipoze bay Bondye tout. Because that's the way you feel. Se konsa ke ou santi. That you need to hold into that. Ou sipoze bay Bondye sa. To remember that nobody can hurt you anymore. Pou sonje sa, pa gen moun ki kapab oubyen fè w And you don't allow God to work on your life. E se konsa pou kite Bondye mache nan lavi. You don't surrender to God anymore. Lè ou pa bay tout a Bondye ankò. Because you want to hold down into Paske your past. ou kenbe sa ki te pase a. And when you come to God, Ou lè ou vin jwenn Bondye. you need to come and you need to let go everything. E kite tout bagay yo vin jwenn Bondye. If you want to experience E si God, ou wè konswa, e Sentespri. If you want to experience His presence, Si ou vle fè yon eksperyans de prezans. if you want to have an encounter with God E si ou vle al jwenn Bondye. that will change the course of your destiny, Se konsa l ap chanje destine ou. that will change the course of your family, Se konsa l ap chanje fanmi. that will change the course of your ministry. Se konsa kòman l ap chanje nan ministè ou. You need to come totally surrendered to God. Totalman vin jwenn Bondye. God told Abraham, "Take your son." E se konsa Bondye te di Abraham, pran pitit gason. Your only son. Sèlman pitit gason la. Take him to this mountain Moriah. Epi al pran avèk, ale avèk li nan montay. And sacrifice him to me. Epi fè yon sakrifis avèk li. Can you imagine that? Oh, ou ka imajine sa? Take your only son. Sèlman yon pitit gason. And sacrifice him. Ou pral fè yon sakrifis. To God. Pou Bondye. He said the next day he got up really early. Nan jou apre a, li genyen sa ke ou mande. He took his son. Epi kounye a, li pran pitit gason He took a donkey. Epi kounye a, li pran e ti bourik li. He took the knife where he was gonna kill his son. Epi li pran yon kouto, li t ap touye pitit la. He took matches or something to make fire. Epi li pran pil bwa pou te kapab mete dife. And he went where God told him to go. Epi l ale kote Bondye te di l pou l ale a. God will give us direction sometimes. Bondye kapab ba w direksyon pafwa. And he will tell you, let go of those things. Li di, ann pran sa, ann ale. Let go of your past. Ann ale avèk pase. Let go of your hurt. E tout sa ki nan kè w. Let go of your pain. E kite penn e doulè yo. Let go of your children. Let me deal with them. E timoun yo, kite m sèvi avèk yo. Let go of your husband. Let me deal with them. Kite m pran mari a, kite m sèvi avèk yo. Let go of your wife. Let me deal with them. Kite m pran madanm nan, kite m sèvi avèk yo. God is going to tell you, but come this way. Men sa Bondye pral di, pral di w fè wout sa. To the place where we met the first time. Tout sa ke ou pral fè pou yon premye fwa. That place where you were crying on your knees, Nan plas ou te crying out to me. Ou t ap kriye, ou t ap kriye. He says that Abraham went. Abraham ale. He went and took his sons there. Kounye a, li just pran pitit gason l la. He says when he saw the place where God told him from far away. Li ale trè lwen kote Bondye te di l ale a. I try to imagine what he was feeling inside. Oh, li pa t konn kòman m imajine ke li t ap santi l nan kè. He's looking at the place where God wants him to go. Nan plas ke Bondye di w ale a. Some of you, God let you see the place that He wants to take you. E gen de fwa, se sa ke w panse a, se la But then you look back. Epi kounye a w p ap janm ka tounen dèyè ankò. You see everything that you have. E lè w gade tout sa ke w genyen dèyè a. And you see your sons. Ou wè pitit gason an. Your family, your businesses. Kounye a ou wè tout biznis ke w gen la. But God is telling you, go this way. Epi Bondye di w fè wout sa. And you look back. Epi kounye a w ap gade dèyè. And you wrestle inside. Epi kounye a anndan w gen yon mouvman anndan w k ap fèt. And should I look back? Epi kounye a w ap gade dèyè. Should I look back? Epi w ap gade dèyè. That's what happened Lot's wife. E se sa k pase madanm. When God took him out of Sodom and Gomorrah, when God took him away from Sodom and Gomorrah, Lè Bondye te pran Sodom ak Noé. The angel told them, go that way. Epi di, li pran yo, And don't look back. Li di, pa tounen dèyè. It says the Lot's wife looked back. Li di, se rezon sa ki w ap tounen dèyè. And turned into a pillar of salt. Epi kounye a, ti yo I don't know what was in her mind. Nan sa ki nan espri w la. She probably said, oh, I have my house there. Oh, m ap panse avèk My furniture. E zanmi m dèyè. My dishes. E tout sa ki byen dèyè. I paid too much money for my dishes. M peye tout e lajan, depanse anpil lajan pou sa. My pictures, my sofas. Epi kounye a m fin fè fas la. And she looked back. Epi kounye a li gade dèyè. Some of us. E gen nan nou menm. God wants to take us somewhere. E Bondye vle pran. He wants to direct us to a place. Li vle dirije w nan yon plas. A place of blessings. Nan yon plas ki w va beni. But we look back. Epi kounye a pandan w ap gade dèyè. We look back. Pandan w ap gade dèyè. We look back. Pandan w ap gade dèyè. And we cannot reach Nou pa ka that place because we're looking back. Paske nou ap gade dèyè. He said that Abraham looked the place where God sent him. Abraham t ap gade kote Bondye te voye l la. And he continued. Epi l kontinye. He picked up, he got to the place, built an altar. Epi kounye a, lè l rive devan manto a, e otèl la, se konsa? Otèl la. How many of you have an altar in your home? E konbyen moun ki gen sa otèl, nan otèl lakay ou? Where you spend time with the Lord by yourself. Kounye a, pandan w ap bay pase tan avèk Bondye, avèk pitit gason. He built an altar. Epi bati yon lotèl. He put the wood. Epi kounye a, li pote bwa yo. And then he grabbed his son. Epi kounye a, li pran pitit gason an. His only son. Sèl pitit gason an. The one he loved. Epi de sa ke l renmen anpil la. And he put it on top of the wood. Epi kounye a, li mete nan anlè. He probably tied him up. Epi kounye a, li kòmanse ap mare So he won't move. Pou l pa bouje. Because when your father is about to kill you, E lè ki pral gen dife, l ap chache pou tiye w. You probably wanna run away. Ou ka fè mwayen pou soti. You probably wanna fight back. Ou gen dwa santi ke w ap batay. So he tied up his son. Epi mare pitit gason. He says that when he grabbed his knife Epi kounye a, li rale kouto a. To kill him, Pou l kapab tiye l. An angel of the Lord Ou konnen sa ke Bondye di. Told him, Abraham, stop. Bondye di Abraham, kanpe. Stop! Kanpe. Stop! Kanpe. Don't hurt him in any way. Non, pa frape li. For I know that you will truly fear God. Mwen konnen ke ou fè Bondye konfyans. And you will not hold nothing from the Lord, not even your son. Ou pa kite anyen sa ke Bondye te pou fè pou akote pitit gason w lan. And then he said, Your only son. Se sèlman pitit gason w lan. Your only son. Sèlman pitit gason w lan. A life of worship is a life of total surrender. E lavi de glwa se yon lavi ke bay tout bagay. Whatever you hold back Kèlkeswa sa ke ou genyen dèyè from God, de Bondye, the devil is gonna use it Ebyen, sa Bondye e sa t ap fè. to feed on it, Kounye a pou kapab santi. to make you fall all the time. E pou kapab mete w santi. Whatever you don't surrender to God, Kèlkeswa sa ke ou bay Bondye a. the devil is gonna use it as a weapon against you. E Satan li la kounye a pou la bay fight de ou menm. So that you can experience what God has for you. Lè gade lespri e le Sentespri Bondye gen pou ou a. Whatever you hold back from God, Kèlkeswa sa ke ou kenbe pou Bondye a, it will destroy l ap detwi your relationship with the Lord. L ap detwi relasyon avèk Bondye. Just in case we forget, Kèlkeswa ke nou ta bliye, what are we called for? Poukisa ke nou gen apèl la? We're called to have a lifestyle for God. Nou gen yon apèl pou nou gen yon vi pou Bondye. And total worship. Pou nou kapab bay glwa. My life Vi mwen has to be a life of worship unto the Lord. Pou m kapab gen yon vi pou m bay Bondye glwa. And everything that I do, I say, Kèlkeswa sa ke m fè, men sa m di. I gotta give the glory to the Lord always. M ap bay Bondye, m ap toujou bay Bondye glwa. My life needs to represent Lavi m la pou l reprezante my relationship with the Almighty God. My relasyon mwen se pou bay Bondye. My communion with the Holy Spirit. Kominyon mwen se pou le Sentespri. With the Holy Spirit of God. E le Sentespri Bondye. The Holy Spirit is here. E Sentespri a li la. I see him in this place. Mwen wè li nan plas sa. His presence is in this place. Prezans li nan mezon sa. And some of you want to have a relationship like that. E gen moun ki ta renmen gen yon relasyon konsa. But you hold things back from him. Paske ou kenbe sa, ou kenbe l de Bondye. You hold things back. Ou kenbe l. You cannot let go. Ou pa ka kite l ale. Even the way you were brought out as a Christian. E kèlkeswa sa ke ou ta fè nan vi kretyen an. You have to change. Ou sipoze chanje sa. Because the blessings of God are new every day. Paske benediksyon Bondye a, li renouvle chak maten. Every day he renews his love and his mercy. Benediksyon an, li renouvle chak jou. Every day he renews the way he wants to do things with you. E chak jou, li renouvle jan ke l ap gade. I cannot do ministry the way that I was, that they did my pastor in the 1990s. M pa ka fè ministè de tan pase, de I need to change. 90, m sipoze chanje. I need to see where God wants to take me. Mwen sipoze gade kote Bondye ap mete. Some of you Pa ou menm, kèlkeswa ou menm. needs an encounter with the Holy Spirit. Sipoze genyen sa ki rele Sentespri. Because you forgot. Paske ou bliye. You forgot. Ou bliye. Please stand on your feet. Ann nou kanpe. Hallelujah. Alelouya. We all, in one moment or another, E nou kapab genyen plis tan ke yon lòt. We forget. Nou bliye. We go, we miss the mark. E nou pèdi mak la. It happens to me. Sa pase mwen. It happens to me. E sa pase mwen. Sometimes we get so caught up in ministry. E pafwa nou gen nan ministè. Sometimes we get so caught up in the things of life. E pafwa nan la, jan lavi a vini, a gen bagay ki That we forget him. Epi nou jis bliye Bondye. We forget the Holy Spirit. Nou bliye Sentespri. Close your eyes for you. Ann nou fèmen zye nou. Jesus. Jezi. If you have not surrendered to Jesus, Si ou pa bay Jezi tout, not to a religion, kèlkeswa relijyon, to Jesus, Jezi. And you need change. Nou dwe chanje. You know that you know that you know that you need change. Ou konnen sa. Konnen sa, nou dwe chanje. I don't care if you were in church all your life. M pa konnen kèlkeswa tout sa ke ou fè vi nan lavi, nan legliz. Church doesn't save you. Legliz pa ka sove. Your religious activities don't save you. Relijyon, aktivite pa ka chanje. Just because your parents are in ministry doesn't save you. Se pa paske oubyen yon paran son ministè kapab sove. You need your own personal relationship with God. Ou bezwen sa ke yo rele pèsonèl avèk Bondye. You were too busy in life. Paske ou bay twòp okipasyon nan lavi. That you have no time for God. Paske ou pa gen ase tan pou Bondye. You love Him. Ou renmen li. But you don't spend time with God. Men ou pa bay tan pou And you need a touch from Him. Pou nou kapab kite l touche nou. Right there where you're at. Kèlkeswa jan ke. If it's you, raise your hand. If you, si w leve men w. Jesus. Jezi. Mèsi, Senyè. Father. Father. Papa. Surrender to God right now. Ann nou bay Bondye tout. Surrender those areas in your life. Ann nou bay tout erè ki nan lavi. Let go, let go and let God. Kite l ale, kite l ale, bay Bondye. Let go and let God in your life. Bay Bondye glwa nan lavi w. Let the Lord wipe your tears. Kite Letènèl sese zye w, mesye. In Jesus' name. O non de Jezi. In Jesus' name. O non de Jezi. I'm gonna come and pray for you. E m ap vini priye pou nou. In Jesus' name. Nan non Jezi. Father, touch my sister. Papa, touche sèvant ou. Fill her with your Holy Spirit, Father. Ranpli li avèk Sentespri. From the top of her head to the crown of her feet. Li soti nan tèt li. Anointing of the Holy Spirit over her life. Ranpli li avèk Sentespri. In Jesus' name, Father. Nan non Jezi. Jesus, right now. Nan non Jezi. Power of God. In Jesus' name. Nan non Jezi. Thank you for this woman of God. Mèsi, Senyè. Thank you for this woman of God. Mèsi pou Fill her with your spirit, Lord. Ranpli li avèk Sentespri. Look at her pain, Father God, her hurt, Father God. Nan tout doulè nan kè li. And she keep it. Sa kenbe. She don't tell anybody. Li pa di pyès moun. She depends on you, Father. Li depann de ou menm. For her family, Father God. Pou fanmi li. Holy Spirit, O non. Come upon her in a new way. In Jesus' name. In Jesus' name. Father, in Jesus' name, bless this woman of God. In Jesus' name, use her for your glory, Father God. Anointing, Father God, anointing, wisdom. Jesus. She's quiet, she's wise. She's quiet, but she's wise. She observes. She observes. And then she speaks. Father, thank you for her wisdom. In Jesus' name, fill her with your spirit, Father. In Jesus' name, Father God. Thank you for this man of God, Father God. Oh, Father God, bless this young man, Father God. Use him for your glory. Use him for your glory. Use him for your glory, Father God. In Jesus' name. Fill him, Holy Spirit. Fill him right now, Father God. Every pain from his past, let it be healed, Father. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Heal his past. In Jesus' name, Father. Jesus' name, Father God. Bless this young man, Father God. Oh, Father God, I thank you for this young man, Father God. This is the future of the church. In Jesus' name, bless this young man, Father God. Fill him, touch him. Use him for your glory. You might say, me as a young man, yes, God can use him. God can use him for your glory, Father God. In Jesus' name, Father. This woman of God, Father God, fill her with your Holy Spirit right now, Father God. Jesus, she's the pillar of her family, Father God. In Jesus' name, Father. family spiritually, Father God. She's the one that fights the demons, Father God. She's the one who battles in the spirit, Father God. Fill her, fill her, fill her, fill her. In Jesus' name. Thank you for her life. Oh, thank you for this awesome woman of God, Father God. Jesus, she makes things happen, Father God. In Jesus' name, Father. Give her the grace and the anointing, Father God, to bring glory, to bring glory to your kingdom. In Jesus' name, Father. Oh, Father God, thank you. Thank you. Thank you, Lord, Father God, in Jesus' name, Father. There's no condemnation for those who are in Christ Jesus. In Jesus' mighty name, thank you. Bless her daughter, Father God, in Jesus' name. In Jesus' name, Father God, this man of God, Father God. Use him for your glory, Father God. Use him for your glory, Father God. Continue, Father God, blessing him, Father, in Jesus' name. In Jesus' name, Father God. Pray for him. Father God, in Jesus' name. Oh, Father, in Jesus' name, power of God upon her, Father God. Fire of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit. In Jesus' name, Father God. Anointing of healing over her life. Anointing of healing. In Jesus' name, Father God. Every affliction in the body must go in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Power, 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 power. Receive it. Receive it in Jesus' name. Let the Holy Spirit fills you. Healing in Jesus' name. In Jesus' name, Father. Hallelujah. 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 Bless you, Jesus. Very intelligent, bright man. Very intelligent young man, Father. He's going to go far in life. Jesus, bless him, Father. Use this young man for your glory, Lord. In the name of Jesus, use this young man for your glory, Father God. Protect him. Let your angels be always with him, Father God, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Holy Spirit, bless my sister, Father God. Oh, Jesus, anointing of the Holy Spirit, Father God. Jesus' name, Father God. Refresh anointing over her body, Father God. New strength, new strength, new strength, Father God. There's a lot of work that needs to be done, Father God. And only her can do that part, Father God, in Jesus' name. Anointing, Father God, right there. In Jesus' name. Power of God. Power of God. In the name of Jesus. The name of Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit, heal, heal, heal. Heal in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Seigneur Dieu, nou priye w, nou priye w maten, nou remèsye w pou pawòl. Nou remèsye w, Seigneur, pou tout sa ou fè. Nou remèsye w pou pawòl, nou remèsye w pou legliz. Nou remèsye w pou pastè Israël, nou remèsye w pou sèvitè, pastè Fritz. Nou remèsye w pou sè Lefrè lekòl di dimanch. Nou remèsye w pou tout fanmi, nou remèsye w pou sè Mary, nou remèsye w pou chak nan nou ki te la, Seigneur Jésus, pou fanmi, tout.